Ok, so ou pa, menm si li pa egzak, ou pa gen yon estimasyon nan tèt ou, yon, li kapab yon. Pito m poze kesyon pou m si, pou m ba w yon ide, epi se pa sa li ye. Ok. W ap fè swivi a menm? Wi, m ap fè swivi a. M ap fè evalye ki kantite n ap bezwen pou nou rive nan distans ke n ap bezwen lan. Ok. Epi apre gabyon an fini, kounye a se sèlman kanal la n ap fè desann jiskaske Ferye. Sèlman sa ki rete. Se sa ki rete non gabyon an. Gabyon se nan de pwen. An amon e an aval. Paske la, m kwè ke apre ke yo fin rive avèk gabyon an nan nivo ki ap rive la, plis yo gen pou yo fè kontinite gabyon sa. Nan bò sa sèlman. Jodi, non. Jodi an. Total, 117 pou tout nèt. 117, ou mete sa avèk 117 kanal. Ok. N ap avanse. M deja di nou ke nou achte yon lòt 12 kamyon wòch. I ta dwe vini, m swete ke i vini semèn sa. Men menm avan sa, nou te achte yon lòt 60. Kounye a m achte yon lòt 12. Epi m ka pwomèt ou ke n ap kontinye achte jiskaske sa ale nan nivo kote. Sa pa vle di n ap pran tout 117, men nou gen lòt kamyon wòch pou nou achte. Nou p ap kanpe jiskaske nou rive. Deja, mèsi. Ok. Mèsi. La nou fè ti pale avèk nou. Avèk ki motivasyon jodi a ou vini sou kanal la? Nou vini nan kanal la jodi a pou nou fè yon evalyasyon de konbyen kamyon wòch nou gen jiskaske nou rive nan pwen kote nou gen pou nou rive. Nou deja achte yon 12 kamyon wòch. I ta dwe rive jodi a, men te gen ti pwoblèm avèk kamyon yo. Epi apre sa, n ap kontinye achte jiskaske nou rive nan pwen kote nou bezwen rive. So, nou vini pou nou fè yon evalyasyon pou nou wè kisa nou bezwen pou nou fini avèk kanal la, paske kanal la pa ka kanpe. Ok, e ki mo w sou kesyon dlo ki gen nan espas sa? Kisa w ap chwazi di nan sa? M wè gen dlo paske gen yon ti pwoblèm avèk traktè a. So, y ap eseye rezoud pwoblèm sa, y ap eseye pale avèk moun pou wè èske nou ka jwenn yon nouvo traktè, èske nou kapab pran traktè a ki an pàn epi ranje li. N ap fè yon evalyasyon pou nou wè kijan pou nou avanse. Kisa nou panse? Wi, se sa. N ap avanse. Paske m pale de sa, nou gen yon mekanisyen k ap ranje traktè ki te la a ki an pàn nan. Men jodi a la, nou sot pale avèk direktè depatmantal agrikilti a ki ka prete nou yon traktè pou nou ponpe jodi a pou nou kontinye travay. M ap tann repons li sou pe la, li di m yon ti moman nan reyinyon l ap rele m. M ta renmen w voye yon mesaj bay tout zanmi petèt ki retwouve yo alechèl entènasyonal lan ki poko vin vizite kanal lan, k ap gade l nan televizyon. Tout zanmi ki poko vizite kanal la, se la pou la. Vin vizite kanal la, se prèske tankou, ou konnen, Henri Christophe li fè Sitadèl, la Citadelle. Epi nou gen lòt bèl bagay nan peyi nou. Kanal la, li antre nan menm domèn avèk Sitadèl la. Se Ayisyen ki fè avèk de men nou, se yon bagay ki vrèman enkwayab, nou bezwen vin vizite. Si w se dyaspora ki poko vin vizite kanal la, ou bezwen vini. Epi si w pa ka vini, nou deja di nou, nou bezwen 117 kamyon wòch pou nou fini avèk gabyon an. So please, donate. M ap fè sa an anglè pou tout moun ki pale anglè. If you haven't visited the canal, come visit the canal. It's marvelous. It's incredible. It's inspiring. Diaspora, come see what the Haitian people are doing. We need 117 camion of rocks, trucks filled with rocks to finish this beautiful gabion. Please support. Please help us finish the gabion. Ede nou fini gabyon sa, paske kanal la p ap kanpe. Mèsi. Mwen fè dite, bagay pou m fè dite. Jis kounye a toujou, si nou andedan ke pa m gen yon fèy ladan l, yo di bon, fèy zanmann pou m mete sou tèt la. Men mwen menm menm, nan 4 jou m sot fè kouche la, mande Bondye fòs ak kouray. Anpi jodi a, Letènèl fè m jwenn manman lavi, etanke manm komite a pou m fè yon ti chante pou manman kanal la. M ap pral chante yon ti chante pou tout lemonn. An jeneral, espesyal pou manman kanal la, pou manman lavi. Sa prete pou mwen. Chante a di, lè de men kontre, pafwa se ak de kè. Lè de men kontre, pafwa se ak tout kè. Pou mwen menm se ak tout kè, si mwen te fè ou lapè, m ap travay pou kè ou kontan. Lè de men kontre, pafwa se ak de kè. Lè de men kontre, pafwa se ak tout kè. Annou mache men nan men, annou yonn sipòte lòt. Divizyon se yon pwazon. Lè de men kontre, pafwa se ak de kè. Lè de men kontre, pafwa se ak de kè. M ap di lemonn, m santi m gen yon jwa, m santi m gen yon fyète. Nou tout moun an jeneral, men m p ap bliye Panpan. A sèl sa m ap mande manman lavi k anfas an m, mwen menm nan kè m, lè kannal la ap inogire, mwen menm antanke manm komite a, m ap mande manman lavi jodi a, èske se yon chwa, fè se fè nou fè yon bèl mayo, plak donè pou Abibi ki moute tout ògèy dan lemonn, dyaspora yo, ki te deplase. Lè Abibi konprann ke lè yon dyaspora deplase kite peyi Dayiti, l ale, se dlo yo voye dèyè dwèy. Alò se sa ki fè m ap mande manman lavi. M pa konn kijan li ta vin ak fòm mayo sa pou nou. Lè mayo nan l ap inogire kanal sa. Pou nou plake l, m pa konn si se pa avyon, se pa djèt, Abibi ap vin pran l. Men si li pa vin pran l, n ap plake l nan kanal la. Paske pou konprann ke Ayiti gen moun, lè moun yo deplase pa dlo paran yo voye dèyè dwa yo, yo konnen lakay yo toujou rete lakay. Se sa ki koz jodi a, bèl travay sa n ap reyalize nan plèn nan peyi Dayiti ki kanal diyite peyi Dayiti sa kote leta brete sa bliye nou. Men gras a Dye li te mete dyaspora yo la ki pat konnen yo pat jete dlo dèyè dwa yo ki vin kanpe pou peyi a vin yon lòt peyi. Manman lavi, gon yon slogan m toujou di w nan tout reyinyon m Okap tout bagay m te toujou di w. Sa w ap fè pou lemonn, sa w ap fè pou plèn Maribawo e ba Maribawo, m toujou mete w nan tèt. Priye Bondye nou pap ka renmèt ou sa. Men moun k ap ka renmèt ou sa rele sèl Letènèl k ap ka renmèt ou sa avèk vwayaj w ap moute desann. Nan yon peyi, nan eta ke ye a, m pa t janm panse si ou menm ou t ap pran angajman pou w t ap sakrifye w pou peyi Dayiti. Jodi a, jan peyi sa ye la, ensekirite sa, pou w ap pote kouraj a ou vini nan peyi Dayiti, se sa ki fè toutan m ap toujou di w mèsi, mèsi, paske nou p ap ka renmèt ou sa. Se pou mete sa nan tèt nou p ap ka renmèt ou, men Letènèl ki te kreye w la ap ka renmèt ou. Pastè a fre. Gras Bondye. Amen. The work is How was the pastor?